papye, ou pa gen kat travay, ou pa gen anyen nan men w, ou nan peyi a, ou ta renmen yon kote pou pa gen pwoblèm, si y ap fè mas depòtasyon, l ap difisil kote sa yo, depi w la pou yo depòte w. Premye kote, se Kalifòni. Make l pou mwen. Kalifòni se premye kote, si toutfwa, y ap fè mas de depòtasyon, ebyen, si w ladan l, gen anpil posiblite pou pa depòte. Se Kalifòni. Dezyèm kote, si w ladan l, y ap fè mas de depòtasyon, ou ka gen chans pou yo pa depòte w, li rele Kolorado. Kolorado. Moun ki Kolorado yo, ebyen, nou mèt mete sa nan kalpen nou pou mwen. Twazyèm kote, si pa egzanp, e Trump kòmanse fè mas depòtasyon, ou la, ou gen anpil chans pou yo pa depòte w, li rele Connecticut. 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 Li tou prè New York. Connecticut tou prè New York. Lè w la, ebyen gen anpil posiblite pou w pa depòte, menm lè ou ta ilegal. Katriyèm kote, menm lè w ta ilegal, ou gen dwa pa gen chans pou yo, yo gen dwa pa depòte w, li rele Illinois. Moun ki nan Illinois yo, ou kapab gen anpil posiblite pou yo pa depòte w menm lòske ou ta nan peyi sa ilegal. Katriyèm kote, e m ap di senkyèm kote, m bay 4 kote deja, m bay Kalifòni, m bay Kolorado, eta Kolorado, m bay Connecticut, eta Connecticut, m bay Illinois, eta Illinois. Senkyèm kote, se Massachusetts, leta de Massachusetts. Lè m di leta de Massachusetts, gen anpil moun ki plis konnen l sou non Boston. Boston. Boston se vil. Boston se yon vil li ye nan eta Massachusetts. Boston se yon vil. Boston pa yon eta. Moun ki nan zòn Massachusetts yo, ki nan Brockton, ki nan Boston, ki nan kèlkeswa kote nou ye nan zòn sa yo, ebyen, si gen mas depòtasyon ki kòmanse, anpil posiblite pou yo pa depòte nou, menm lè nou ta ilegal. Dabò, genyen, e m ta kapab di, gouvènè Boston an, ki li menm deja reponn Trump, li deja di Trump konsa li pa pral ede l avèk kesyon mas depòtasyon an. Li pa byen konte sou li. Se sa gouvènè Boston an, gouvènè Massachusetts la, padon, li deja reponn Donald Trump. Paske yo deja prepare la pou Donald Trump, e an ka ke Donald Trump kòmanse avèk bagay mas depòtasyon lan, ebyen, men kote li p ap jwenn moun sipòte l nan sans sa a. Aprè Massachusetts ki gen ladann Boston, yo p ap ka depòte w si w ladann, e si toutfwa mas depòtasyon an kòmanse. Genyen New Jersey, New Jersey ki tou prè New York, New Jersey ki tou prè New York. Si w ladann ou pa gen papye, ebyen anpil posiblite pou yo pa depòte w. E sizyèm kote yo p ap depòte w, m ap di setyèm kote yo p ap depòte w, si toutfwa ou pa gen papye, pandan Trump prezidan, yo pa ka rantre, ICE pa ka rantre lakay ou vin depòte w, li rele New Mexico. New Mexico, ebyen, yo p ap dakò sa. E lòt kote ankò, li rele New York, New York, leta de New York. Moun New York yo, deja gen anpil dispozisyon k ap pran, ebyen, pou yo pa depòte w depi w ladan l. Lòt kote ankò rele Oregon, leta d'Oregon. Y ap pran anpil dispozisyon depi w nan eta Oregon pou yo pa depòte w. Lòt kote ankò rele Vermont, Vermont p ap dakò yo depòte moun ki ilegal. Oke? Lòt kote ankò rele Washington. Alò, si w pa nan kote sa yo, ou menm ou yon lòt kote, w a degaje w chèche youn ladan yo foure kò w. Chèche youn ladan yo foure kò w avan 20 janvye. Avan 20 janvye, chèche yon kote foure kò w. Mwen menm si m te moun ki nan zòn Springfield, Ohio yo, kay la, m t ap pase yon lòt moun li, Tande sa m ap di a, e konsèy mwen bay. Kay la m t ap pase yon lòt moun ni. Ou konprann? M t ap deja rale kò m. Paske ou gen tou jiska 20 janvye la pou degaje w, pou rale kò w. Ou menm ki nan Springfield, ou menm ki nan zòn Alabama, zòn sa yo, zòn Mississippi, ou nan zòn tèlke Indiana, Indiana, moun ki nan Indiana yo, tanpri pataje pou mwen silvouplè. Pataje pou mwen. Koupe yo, voye yo bay zanmi yo pou mwen. Ou menm ki nan zòn Indiana, ou menm tou ki nan Florida. E m pa di ke si w gen TPS, pa bliye TPS la, li la jiska janvye 2025. Janvye oubyen out 2000, èske janvye 2026 oubyen out 2025? So sa vle di ke ou menm ki gen TPS ou nan men w, TPS ou otomatikman, ou gen TPS ou, yo pap ka vin pran w pou depòte w, paske ou gen yon estati legal. Jiskaske 18 mwa a fini, ebyen, kòm misye te di ke li gen dwa pa renouvle l, l ap revoke l, se sa l di. Nou pa konnen si se sa l pral fè vrèman. Sa se bagay m ap fè w santi sa. Ebyen, moun TPS yo pa bezwen enkyete w. Men fò w konnen w gen TPS. Men si w pa gen TPS, ou pa gen papye travay nan men w ki pwouve ke ou legal nòmalman nan peyi a, ebyen, ou nan sitiyasyon sa yo nan Indiana, ou nan sitiyasyon sa a nan Springfield, nan Ohio, ou nan sitiyasyon sa yo nan Florida, ou nan sitiyasyon sa yo nan Georgia, ou nan sitiyasyon sa yo nan plizyè lòt eta ankò, ebyen degaje w ou menm, e degaje w pou wè si w ta rantre kò w New York, degaje w pou w ta rantre kò w Massachusetts, Boston, Connecticut, degaje w pou wè si w ta rantre kò w nan zòn Illinois, degaje w pou wè si w ta rantre kò w nan zòn Kalifòni, degaje w pou wè si w ta rantre kò w nan zòn New Jersey, kote w gen yon fanmi ki la, ki nan zòn sa yo, e ou menm ki deja nan eta sa yo deja, pa kite yo, pa kite yo pou al lòt kote, si w deja nan New York ou ilegal, rete la. Ou deja nan Kalifòni ou ilegal, rete la. Ou deja nan Colorado, ou deja nan Connecticut, ou deja nan Illinois, ou deja nan Massachusetts, nan New Jersey, nan New York, nan New Mexico, nan Oregon, nan Vermont, nan Washington, rete la. Rete la. Depi w deja nan zòn sa yo, pa deplase. Pa deplase pou ale yon lòt kote, pou tande yon zanmi ap di w, ah, Florida bon vin ladan l. Ou tande lòt kote ap di w, e Georgia bon vin ladan l. Ou ka vin met tèt ou nan pwoblèm, ou ka vin met tèt ou nan gwo difikilte. Ok? Paske lè sa a, ou pa kouvri. Men lè w nan eta sa yo m sot bay la, ebyen eta sa yo, gouvènè yo, responsab yo ap fè tout fason pou yo ka kontrekare le plan ebyen de sa ke yo rele mas de depòtasyon ki posib, yon posib mas de depòtasyon, paske prezidan deja anonse sa, donk ou menm ki nan eta sa yo, ebyen, e pa deplase kite yo, e ou menm ki pa ladan yo, si w ka vin foure kò ladan yo, vin foure kò ladan yo, ebyen jisteman pou kapab kouvri tèt ou, paske gon pwovèb ki di, se mèt kò ki veye kò. E sa ke m di sa avan nan jounal la. M di sa avan nan jounal la, mèt kò, veye kò.